Bonjou, bonswa tout moun e byenvini sou chanèl Android Prodz lan. Jodi a mwen pote yon nouvo videyo pou ou ki se kòman ou kapab mete foto anba mesaj WhatsApp ou. Ou kapab mete foto anba mesaj WhatsApp ou byen fasil. Mwen pral montre w sa byen rapid, men avan nou kòmanse, m ap mande pou like videyo a e pa bliye abòne avèk chanèl la e pa bliye peze ti klòch notifikasyon an e nou pral demare. W ap jis reboute sou WhatsApp ou byen rapid. Lè ke ou rive nan espas sa, epi w ap jis klike sou men ou sou 3 ti pwen anlè a. Epi w ap klike sou paramèt. Lè ke ou rive sou paramèt, epi w ap klike sou diskisyon. Lè ke ou rive sou diskisyon, w ap klike sou fon dekran. Lè ke ou fin klike sou fon dekran, but se la ou pral fè tout bagay ou ta renmen pou mete yo. Donk, si toutfwa w ap mete yon foto galeri, w ap jis klike sou modifye, osinon w ap chwazi youn nan foto sa yo. Ou kapab chwazi nan foto klè yo. Tout sa yo se sa ki fè pati de foto klè. Ok, si toutfwa ou pa renmen stil foto klè yo, ou kapab retounen w al nan foto sonb. Tout sa yo se foto sonb. Ou kapab chwazi pou mete nan fon dekran mesaj ou. Donk, konsa tou ou kapab al nan mes photos. Osinon ou kapab chwazi koulè. Koulè ini. Tout sa yo se koulè ini. Si toutfwa ou pa apresye koulè ini yo, ou kapab al nan mes photos. Epi ou klike sou mes photos. Epi ou al chwazi foto. Pa egzanp, si m chwazi yon foto. M ap chache yon foto. Ok, pa egzanp, si m chwazi foto sa. Epi n ap wè kòman l parèt nòmalman. Nou wè l? Ou kapab ranje l nan fason ke ou vle. Ok? Ou kapab ranje l nan dimansyon ke ou vle an. Pa egzanp, si m pral chwazi yon lòt foto, ou kapab retounen. Epi ou klike sou mes photos. Epi ou pral chwazi foto a ke ou ta renmen. E ankò, m pral montre ou. Pa egzanp, si m pran foto, si m pran foto sa, e, ok, m chwazi foto sa, epi w ap klike sou défini comme fond d'écran. Ok, ou kapab klike la, kote ti flèch la montre w la, défini comme fond d'écran. Epi ou klike sou li nòmalman. Epi lè w fin klike sou li deja, li deja bon. Ok, si pa egzanp m retounen, epi m pral klike sou yon nimewo. Ok, pa egzanp si m klike la, nou kapab wè, li deja chanje. Ok, li deja chanje, byen rapid. Nou kapab gade nan fon dekran, ba mesaj lan, me foto a ke m mete a. Donk se videyo sa mwen te pote pou ou, ba bay tout moun randevou a la pwochèn pou lòt videyo. Men avan ou kite paj sa, pa bliye abòne, paske gen anpil bèl videyo k ap vini toujou. E pa bliye peze ti klòch notifikasyon an, like videyo an nòmalman. So, se videyo sa m te pote pou ou, ba bay tout moun randevou a la pwochèn pou yon lòt videyo.